Ariel kite, Ariel kite, se Ariel se Edmond Beauzile. Kote m ta pran li? Edmond Beauzile avèk André Michel k ap mennen l. Li, yo rive lòt bò a, yo fè règ tapaj yo. Lè m di w, règ tapaj yo fè. E pa kòmsi lòt klan an rete, lòt pati a rete, l kite moun ap fè tapaj yo pa di anyen. Menm di yo di premye minis lan, premye minis ki ba bad la oubyen kisa l ye a, li mande Edmond Beauzile sispann fè bri anndan wi. Paske Edmond pa vle kite okenn moun pale. Yo rapòte m tou Ted pa t twò janti non. M pa konnen. Non. Wi, non men, non men sa w konnen se pale l. Mwen m pa konn pati sa. Mwen m ap di w men sa yon moun di m. Men sa yon moun di m ke men konpòtman Edmond avèk André Michel te genyen. Pa vle kite anyen fèt anndan an. Epi yo menm ankò, epi yo kouri lè André li menm bagay fini epi l kouri fè tweet. Fè tweet pou l esplike ke lòt pati a pa t vle sesi, lòt pati a pa t vle sela. Epi ou menm ki pa t la ou pa konn anyen. W ap annik, w ap annik, w ap di, w ap, depi w fye avèk, bon, pa gen okenn moun k ap fye avèk anyen André Michel ni di, ni fè. E depi apre l vin montre men vrè vizaj li. Paske avèk letan w ap kenbe tout moun. Letan ap ba w vrè vizaj tout moun. E sa k fè w wè m di w. Si laprès pa t sanwont, nou pa t dwe foure dan nou nan bagay sa ditou non. Yo te envite nou? Hein? Yo pa ka envite w. Yo te envite nou? Non. Men kòm se sou non peyi a ale. Kounye a, non, nou pa t dwe pale de bagay sa menm. Ou pran nenpòt ti raketè ou vle, epi w al mennen l reprezante bagay k ap fèt pou Ayiti. Swadizan, a di donk se de moun ki pa respekte peyi a. E moun nan lan Leta, li pa menm konn sa k rele Leta. E pou li menm Leta a se ti chanm lakou lakay li. Kote ke l ka fè sa l vle, jan l vle. Li pran Leta a pou menm bagay la. Otomatikman Leta a lan men yo. Jan yo sèvi lan chanm lakay yo, yo sèvi lan Leta a menm jan. Al chache ti malandren, ti raketè, vin mete lan figi moun nan epi di reprezantan, reprezantan dyaspora. Ou konprann? Se yon peyi lòbèy. Lòbèy, lòbèy. Yon peyi tenten. Moun nan, gade, li pa t konn dirije yon komite katye bò lakay li. Epi li rantre, li nan pouvwa, l ap dirije. Kòman nou vle pou yon peyi mache konsa? Ou pa gen abitid dirije, ou pa t menm prezidan komite klas ou. Si w te lekòl. Epi ou vin dirije yon peyi. Yon peyi wi. 27 750 kilomèt kare ou vin dirije l. Misye tèlman raketè. Kòman nou vle pou nou. Misye tèlman raketè reprezantan dyaspora sa, gon nèg, yon patnè mwen, l kwaze l di patnè a al gon li gon yon fèt li pral fè la. E fòk ou bay yon bagay, fòk ou bay 15 mil goud kòm patisipasyon. Lè l te isit. E pa isi l ap viv. Kounye a, malere a bay, bay, ba l 10 mil goud. Si l wè misye, se pandan l wè l nan bagay sa la. Li pa fè fèt la? M di w raketè ou menm ou nan bagay fè fèt. Kòb la l te byen pran sou nèg la. M di w raketè w ap bay. Se misye k al reprezante Ayiti, k al reprezante dyaspora. Mesye! Ooh! Bagay m pa ka antre nan reprezantan dyaspora li vre, on ti raketè ki nan Pòtoprens la raketè misye, nèg ki sou moun, gratè! N ap janm sòti? Gratè, misye son ti gratè. N ap janm sòti nan sa n ye a? Ki sou moun, ki toujou nan tout bagay, se André pran misye l al Jamayik avè l, epi l mennen misye kòm reprezantan dyaspora. Ou wè, a di donk, ou wè son gouvènman djòl bòkyè gouvènman sa ye vre. Y ap vin fè menm. Jou yo pran pouvwa a, jou yo pran pouvwa a, non, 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 m ap pale, non, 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 m konn sa m ap di a wi. Jou yo pran, non, jou yo pran pouvwa, yo òganize eleksyon yo, yo pran pouvwa a, y ap vin fè menm jan oubyen pi mal ke PHTK. Sa w ap di la Madan Raphaël? Men sa k ap fèt la a. Non, mwen menm m di jou yo pran pouvwa. Monchè yo nan pouvwa yo. Non, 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 non. Jou yo pran pouvwa. Kounye a w ap di m jou yo gen yon manda defini. A ben jou yo pran pouvwa. M pale de eleksyon. Men moun yo nan pouvwa yo ye. M pale de eleksyon. Jou yo pran pouvwa. Li pa menm jan kòmsi m ta di w Kiba, Kiben yo gen kominote yo, Chinwa yo gen kominote yo, e pa vre. Ou ka jwenn kèk grenn, kèk Li gen rezidans. Misye poko gen, misye pa gen 6 an depi l gen viza. Misye marye avèk yon enfimyè ki ba l rezidans. W ap vin li Batistè mesye a. Non, enben kounye a misye se, non pou montre m konnen w byen, nèg la gen dwa plede w konprann. E pou m ka montre l ke m konnen l byen wi. Ou mande tire l wi. André Michel vin avèk misye lan bagay la kòm reprezantan dyaspora. Se pou montre w ke Ayiti. Ou wè se yon bèl blòf li ye. Wi, non. Enben sa m di w, moun k ap bay blòf la, se li menm ankò k ap fè tweet, k ap ekri. Non men non, lè m di bèl blòf la, si dyaspora, pa egzanp, dyaspora Etazini an te òganize, M t ap gentan wè plizyè nòt k ap demanti bagay sa, nou pa rekonèt mesye sa kòm reprezantan. Bagay la pa enterese moun yo tou. Non, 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 non. E pa ke l pa enterese yo, non. Si yo te òganize tout bon, m t ap jwenn, m t ap jwenn nòt ki t ap di, nou pa rekonèt moun sa, ki moun li ye. S on anonim. Fòk gen sa. Kòmsi la nou, nou chita, nou kite tout bagay pase, epi w ap di m bagay la pa enterese moun yo, l dwe enterese nou. Kòmsi la, bon, on nenpòt ki ki di li reprezante, kiyès m ta di la? Sa André k vin a misye. Li reprezante, bon bagay k ap fèt. M pa montre foto misye paske m pa bezwen lage videyo a. Men videyo sa sou tout rezo sosyo yo. E misye se reprezantan dyaspora. Enben, sa w konnen k rive. Tankou nou fè eksperyans la avèk PHTK, ki ranmase yon pakèt moun nan, yon pakèt dechèpiyè nan dyaspora a, ki rantre avè yo, yo la swadizan tout semèn nan, epi kou l fè wikenn yo ale, se konsa yo fè l. Yo vini, yo te gen gwo pòs yo nan peyi a, yo p ap regle anyen. Kòmsi la a se konsa n ap di m entegre dyaspora? Non monchè. Sa vle di chak pouvwa k vini, li gen de twa zanmi nan dyaspora a. Yo chache, yo fè yo antre, ba yo dyòb epi w tande dyaspora reprezante, dyaspora entegre. Anyen konsa n ap fè l? Konsa l te toujou ye. Oh oh. Boure yo nan reprezantasyon diplomatik peyi a, se sa nou fè. Hein? Epi m tande dyaspora. Eskize m? Ya, sa di donk, misye pale lan Vwa de Lamerik, kankou m ta di w la, se. Fèt, ok, y ap envite tout medya, on nenpòt ki parèt li reprezante Radyo Ibo. Radyo Ibo pral chita la, l pral di, li p ap di anyen? Non, n ap di nou pa rekonèt moun sa. Li pa nan ekip nou. Nou pa konnen l. Le pwoblèm nan jodi a, se pa yon dyaspora òganize. Kon a moun yo gen dwa pa konn moun sa, tèl moun gen dwa pa konnen l, men lè bagay la pase, e misye ale vrèman, l ale, l al fè 3 jou a chita lòt bò a. Li vin chita nan mitan moun yo, e fanmi André Michel li ye. M konn. Epi li patisipe kòm reprezantan dyaspora. M konnen, m konnen e nan sa. Lavwadlamerik vini fè entèvyou avè l. Men sa k Ayiti a. Sa w di m la? Oh, se nan entèvyou l ye la wi. André pale, l pale wi. Se yon videyo wi, se yon screenshot.